Jezi, m pa wè w cheri. Bon, e, ou pa gen tan, ou pa gen tan. Bon, sa fè m pa ba w tou non. Depi maten ou rele m, ou di m ap sòti pou m sòti ansanm avè w. Ah cheri, pa fatige w paske m pa t gen tan jodi a, paske m pa t santi m te twò alèz, se sa k fè ke nou pa t wè depi maten. Kounye a lòt fi w genyen wi, lòt fi w genyen. Ou wè mwen m jalou wi, m toujou di w sa, m jalouz anpil cheri, m jalouz anpil. Cheri, pa enkyete w, m pa fè w fè jalou, paske w konnen nan lari a kòman bagay yo ye. E sa fè mwen menm m bezwen moun pou kont mwen, se jis pou m jwenn tan pou li, epi pou moun nan ban m tan l dirèkteman. Si w wè m pa t vini kote w jodi a la, se pou lafèt ke m te yon ti jan okipe. Kou fini tou, e m pa t santi m te twò alèz tou. Se sa k fè wè se nan lè sa. E kou fini, nan lè sa l ap pi bon wè, paske solèy la desann, paske pa gen twòp anpil chalè kanmenm. Mezanmi, mwen m sezi wi. Chalè sa ap tiye m wi. E chalè a vrèman rèd. Wi, e kòman bagay yo ye menm cheri? Kòman w ye? Mwen la wi, mwen la cheri, m atann prezans ou. Èske w pa t santi w t ap soufri de mwen menm? Oh, m t ap soufri de ou wi, m kontan wè w wi cheri. E sa cheri. M sezi. Ben, mwen menm tou, mwen m t ap soufri de ou anpil paske depi lè m pa wè w la, m santi ke m pa santi m nòmal. Bon, jiska m pa manje, m pa bwè, m pa anyen paske m panse avè w anpil paske yon si bèl fanm tankou ou, moun pa ka pa panse ansanm avèk ou, moun pa ka pa wè w, ou wè sa m di la, m vrèman gen w nan espri m. Ebyen pa mwen cheri, men mwen se pou ou ye wi. Se kòmsi, wè, se kòmsi m te ka di sa, ou se yon etwal ki klere nan syèl la. Wè sa mèsi cheri, mèsi. M renmen lè gason di m, ou wè premye menaj m te genyen an? Misye pa t jèn jan tou, m te bagay konsa avè m, li pa t konn di m bèl pawòl sa yo. Se kòmsi, kon di a moun yo, ou se yon zwazo k ap vwayaje nan lespas la. Ou fè m renmen w lè w di m pawòl sa yo, ou fè m renmen w. Alò, kon di a moun yo, tu es un oiseau qui voyage dans l'espace. Tu es seul ton No, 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 no. Wi, m renmen w anpil, paske ou se yon grenn flè. Ou se yon flè, chak lè m santi se wouze m ta wouze w, cheri. Ou wè sa m di w la? Se sa k fè jounen jodi a, m panse ke lanmou pa m avè w la, n ap egziste kanmenm. Ou wè sa m di w la? Alòske, m gen w nan kè m, cheri. Kè m toujou dispoze pou ou menm. Vrèman, nou pale nan telefòn, gen de pafwa m wè w fè ti fache anvè mwen menm, men jodi a m di m ap kreye yon espas de tan pou ou. Dakò? Mwen, sa k fè m fache, mwen, fò m di w sa byen cheri, mwen m jalouz. M jalouz anpil. Men, tankou, jan ou pale avè m, m wè vrèman ou renmen m, ou apresye m, bagay sa yo. E m wè w gen tan pou mwen tou, paske gen moun nan moun nan ka di w m ap vini, bagay. Mwen m renmen lè yon moun di m wi, se pa uit ou di m, se wi ou di m. Ok. Wi cheri, bon mwen m pa, ou konnen, tout moun ki bezwen moun pou l viv, dirèkteman, fò l gen wi avèk non. Tou senpleman depi w pa gen wi avèk non, pa gen fwaye k ap ka fèt, k ap ka bati. Epi tou, ban m di w sa tou, paske tout sa w ap fè, si se pa pou ou byen, se pou ou mal. Se pou, egzakteman. E, paske mwen menm m te gentan di m pa t bezwen nèg isi, bagay sa yo, sèl mwen rive Miami, m t ap bagay, men se pa sa l ye. Paske sa Bondye sere pou ou lavalas pa ka pote l ale. Mwen menm se dènye nèg ou pran isit. W ap pran isit. E m panse ke n ap gen yon vi nòmal. Wè sa m di la? M pa konn ou menm kisa w santi de sa. Non, m konte sou ou wi. M konte sou ou. Dakò, ja, pa gen pwoblèm. M konte sou ou. Se yon zòt ou fè m deside paske ou ban m envitasyon, ou di w ap vin lakay mwen, bagay sa yo. M aksepte paske m pa konn fasil. M pa fasil pou gason konsa. M pa konn fasil di w ok m pral di w fè sa, fè sa. Anben pa gen pwoblèm non cheri, n ap rantre lakay ou a. Bon lakay mwen an m pa konnen, lakay mwen an, moun yo, granmoun yo pral vini la m pap ka bay lakay la non. Paske si w pito, si w ta gen kote m ta prefere sòti ansanm avè w men lakay mwen y ap di yon ti jan difisil paske lè manman m vini la m ap vrèman. Anben ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm paske m ap, ok. Pa gen pwoblèm ouvè lakay mwen. Sa w di? Lakay ou a tou yon ti jan bagay tou paske m pa renmen al lakay moun konsa paske pou la premye fwa m pa konnen si w ta gen lòt fi oswa Non, pa, si m di w al lakay mwen e paske m pa gen lòt moun. Wi men m poko abitye, m poko abitye lakay ou. Non, ou mèt ale, ou mèt ale. E mwen ki di w ale. E paske m konnen m pou kont mwen e m ap viv pou kont mwen. Dayè, èske w pa rele m a minwi? Èske w pa rele m tout lè w k fè w plezi? Èske w janm tande gen yon moun ki la? M poko tèlman apresye lakay ou. M te pito si w gen kote, omwen. Ok, enben nou prale cheri, ou pa bezwen enkyete w, nou prale. Dakò? Nou prale. Dakò? Pa gen pwoblèm. Nou prale. On lòt kote, m pa prale, m p ap ka lakay ou a vre non cheri. Wi, wi, nou prale on lòt kote, nou prale on lòt kote. Dakò? On lòt kote? Wi, nou prale. Ok. Gad sa, gad sa cheri, ou nan wout sa ou di misye pa rete lwen. Sonje ki bò misye rete. M pa konn isit la non mwen menm. M kwè se nan kay sa misye rete la. Ki nèg sa k ap vin deranje m la, mesye, mesye? Gad sa cheri, mwen pa vle se pa la mesye a rete epi pou mesye a vin bay pwoblèm la non, mwen menm m pa konn vrèman, e zafè m pito te prefere chanm. Se mwen menm Billy. Tèt chaje men. Banm gad ki nèg k ap deranje m la. Kiyès sa? Oh Billy sa k gen la? Oh! Sa k ap di la? Sa k ap fèt? Tèt frèt? Kòman bagay yo ye? Nou poze la. Monchè m tèlman angaje la maten men. M angaje anpil la papa. Rantre non cheri. Ou gon bagay mwen la? Bonswa mesye. Kòman w ye la? Anfòm? Ok, chita non, chita wi. Monchè, James, monchè, m vin kote w la men. Fi sa m vin avè l la fò w jere m men. M bezwen w chanm bò kote w la men. Monchè, m pa gen pwoblèm la non baz. Deyò a pou nou ka pale. Non, m ap chita, m ap chita, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Non, m ap chita. Ou mèt rete cheri. Non, monchè, m pa gen pwoblèm avè w non baz. Kòm madanm mwen pa la, m ka jere w rapid vit, men fò nou degaje nou. Pa gen pwoblèm non. Ebyen, ok. La ou mèt antre, mèt antre nan chanm sa la, pa gen pwoblèm. Mwen m ap prepare kèk bagay nan studio a la baz, an atandan, ou mèt degaje nou la. Ok, cheri, Ou mèt vini, ou mèt vini. Mèt pase, ou mèt alèz. Pa kòmsi ou te lakay ou. Ou mèt vini. Mèt pase, pa kòmsi ou te lakay ou. Mwen menm nan studio la, m prepare kèk bagay la. Jodi a la, m gen anpil travay pou m remèt. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Mèt pase, mèt pase. James, chanm lan sa? Yeah, e chanm lan sa, mèt antre. Ok. Ok, mèt pase. Ou mèt chita. Chita. Byen kabann. Pa gen pwoblèm. Wi, gen kabann. Kabann konsa pou achte pou manje. Wi, non, m gen tout bagay. Wi, m gen tout bagay lakay la nèt. Pa gen pwoblèm. Men lè fin yon kabann konsa pou achte sa, wi, wi, cheri, ou mèt trankil. Pa gen pwoblèm. E, ban m pale ansanm avèk James yon ti moman. Dakò? Ok, ban m pale. Cheri, fè yon ti tann mwen la, wi, m ap vini. Wi, dakò. James, ou pa gen yon wòch oubyen yon sòs pwa prete m? Monchè, m gen yon ti bagay la, li move anpil wi papa. Ou mèt ban mwen monchè. Paske ou konnen moun sa yo, moun sa yo son, lè ou jwenn yo menm, fòk ou jwenn. Pa gen pwoblèm. Al nan machin an, pase l epi. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M pral moutre Cassandra kiyès mwen ye men. Pa gen pwoblèm. Konnen kolonbyèn sa yo frè. Monchè. Fò gen anndan. Fò gen anndan pou frape yo papa. Li bon di wi. Wè ban m di w. Pase sa byen menn. Paske lè w fè l ou jwenn yon moun. No, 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 no. Mezanmi gad sa mesye. Jeff. Kot misye? Monchè, misye al nan banyo a la papa, misye al pase yon sòs pwa. Jeff tonnè kalanbè bagay fout cho nan tèt anm. E sa m di w. Misye ap fè, wè, ba misye sa. Misye al pase sòs pwa nan banyo a. Si misye bon l ap kraze w wi, ba misye yon may pou retire kòb. La vit vit, ba misye yon may pou retire kòb pou m fè kòb la sou misye. Degaje w, degaje w, degaje w papa. An men degaje w, ok, pa gen pwoblèm. Ok. M prepare wi, m prepare. Prepare wi men. Degaje w. Al eklate manzè baz. Degaje w. M prepare. Eklate manzè baz. Enben cheri, se ou pou jere sa mwen m gentan pale w mwen menm bèf mwen, epi ti zonyon m tou, ti zonyon m bay sa. Kèt mesye. Depi se plizyè lè zonyon. Bèf, lè zonyon. Wi mwen se. Ebyen, ebyen ok, tann mwen, ou mèt tann mwen la yon ti moman, ban m pale ansanm avèk James, yon ti moman. Dakò. James, fanm nan mande, fanm nan mande m bèf, li mande m lè zonyon. Monchè, e kote nou t al achte, nou t al achte kabrit la avan yè a, alò nan pak bèf la, li gen yon pakèt bann bèf, men la lwen, ou wè sa m di w la, m pa konnen èske ou menm papa w pa gen kèk bèf l ap vann, ou wè sa m di w la. Monchè, yow, e pa bèf yo manje a manzè mande w non papa. Sa yon sòt de lanmou ou pral fè avèk manzè wi baz. Yon sòt de lanmou. Kòmsi w ap, ou wè sa m vle di w la, w ap desann ba yo, w ap desann downtown, ou wè sa m vle di w la pou, ou wè sa m vle di w la menn. Se sa k bèf la menn. Se sa k bèf la wi papa. Zonyon an pa sa yo manje a non papa. Non, tande, ban m di w yon bagay. Men zonyon an, m konnen, zonyon an ou p ap pa jwenn li nan makèt la la menm. Zonyon an. W ap ban m kòb zonyon an? M te vle ba w al achte zonyon an. Men sa w fè. Alò, fini, men m pa konnen si èske se yon sòt de lanmou. Monchè, zonyon se yon sòt de lanmou li ye. Alò, si m te vle fè kòb la sou ou, m t ap fè kòb la sou ou wi. Se yon sòt de lanmou zonyon ye tou baz. Aranje w pou wè sa k ka fèt bay fanm zonyon an menn. E konsa bagay yo ye. Men James, lè w di èske, lè, m panse lè pou nou fè, lè pou, amen. Èske l ap gentan jwenn yon kote ki gentan kòche paske jan bagay sa pran tan menm. Non monchè e pa sa monchè, e pa sa papa, e pa sa papa. Yon sòt de lanmou l ye, w ap òganize w, w ap fè lanmou a fanm nan nan sans li. E l pral di w kòman pou l fè pou fè l boule tou. L ap di m? L ap di w monchè, l ap di w monchè. Di l ou yon ti jan lwen de ti bèf la, ba w ti eksplikasyon epi l ap ba ou. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ya. Cheri, kounya la, Lè kay la rive lakay la la, kounye a ou p ap ka ede m oswa? Wi, oh, non, cheri, pa gen sa w vle, sa w pa, bon, mwen ba kisa w ta bezwen la, m pa ta ede w menm. Men cheri, wi, ou konnen tout bagay sa yo, fò m ede w nan tout bagay nèt. Men cheri, li fè chalè, li fè chalè, alò. Mon cheri, mwen di ke fè relasyon, lè fini ankò, si w ap ede m, fò m ta gentan kòmanse wè, fò m ta gentan kòmanse wè, li mèt sa li a, paske Cheri, bon, ban m di w yon bagay. Ou wè nou menm isit, nou ka manke. Nou pa ka manke. Ou wè sa m di w la? Ou wè, gen afè, gen afè. Non, cheri, ou mèt tann, ou mèt tann, lè w prale, lè w prale, lè w prale, lè w prale, m ap mete bagay nan men w, m ap mete bagay nan men w. Ou wè sa m di w la, cheri? Ban m ret, ban, oh, li fè chalè, cheri, li fè chalè, li fè chalè. Sa m wè la? Kisa w wè? Premye fwa w wè fi gen bab? Ou si, son fanm ou ye? Ebyen kote w fè fimi a cheri? On fanm ou ye? Ebyen se kisa m ye? Son fanm ou ye? Mwen wi. Son fanm ou ye? Premye fwa w wè fi gen bab, premye fwa w wè fi gen Son fanm ou ye? Son fanm ou ye? No, no, no. Son fanm ou ye? Sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? James, m pran nan rasis. Non, mwen m ap fout touye. Non, nou ka negosye, nou ka negosye, monchè. Wi, negosye avè m. Nou ka negosye. Negosye avè m. Non, m ap koute w, m ap koute w, m ap koute w. Ou ka negosye, ou ka negosye a manzè. Si w te. Kisa? Kisa? Kaka mezanmi. Gade yon kaka m pran nan masisi. Mwen m ap fout touye. Poze, poze, poze. Ban m lajan, tanpri. Bay lajan, bay lajan, bay lajan. Bay lajan, bay lajan. Bay lajan. Ayisyen pa konn nan masisi, si w fout konnen w kolonbyèn, rete nan, ban m lajan. Bay lajan, bay lajan. Bay lajan. Ban m lajan, ban m lajan. Non, vini. Vini, bon. Mouche, ou fè m fè masisi. Ah, men, sa, men, reziye w.